Avèk yon bèl aplodisman à la gloire de Dieu. Ke Bondye ka beni w. Mèsi, pastè, paske w fè deplasman avèk kèlke manm legliz ou pou la. Nou kontan sa, nou swete Bondye. Èske gen lòt moun ki vizite nou? M panse tout moun la, se moun kay. Nou di Bondye mèsi paske w la. Nou swete Bondye ka jete tout sòt de gras e tout sòt de benediksyon nan lavi nou. Nou te kontan tande mesaj pawòl Bondye yè swa, e pa vre, kretyen? Kwè si w gen nòt, ou t ap pran nòt, ou pran anpil yè swa. E konbyen moun ki kontinye ap priye pou pastè a? Paske se pa pastè a ki ka pale pou touche kè nou. Ki moun ki ka touche kè? Se lè Sentespri pa pale. Kèlkeswa preparasyon l te fè, si Sentespri pa pale, kè p ap beni. E pa vre, kretyen? Sa fè nou mande w kontinyèlman. Menm jan w konn priye pou pastè Claudet, priye pou pastè Maxi, afen ke nou pa vle tande on vwa, la voix d'un homme, men nou vle tande la voix de Dieu pale. E pa vre, kretyen? Sa fè nou di Bondye mèsi pou pastè Maxi, n ap mande w kontinye kenbe l dan lapriyè, kontinye envite zanmi kretyen, envite zanmi, tout zanmi ou ka jwenn pou vin jwenn avèk nou pandan rès revèy la e sitou dimanch maten, dimanch swa pou n vin ba Bondye glwa pou sa l ye, pou sa l fè pou nou, à la gloire de Dieu. Jis avan nou tande pastè Maxi dans le message de la parole de Dieu, depatman des enfants gen yon ti kout mesaj yo vle anonse nou, n ap mande yonn nan yo parèt pou prezante mesaj sa à la gloire de Dieu. E se yon bagay k ap kwik e imedyatman aprè nou pral tande le message de la parole de Dieu. Anpil planifikasyon k ap fèt nan depatman des enfants. Dimanch, y ap prezante des programmes. Ann nou apresye yo paske kenbe depatman sa tou dans la prière à la gloire de Dieu. N ap ba sèvant lan mic. Se chè ou ye. Bonswa legliz. Bondye beni nou. Amen. Ok, n ap rekòmanse legliz timoun yo lòt bò an. And jodi a, m te just bezwen di nou si nou gen timoun, pou nou ka vin apre legliz, bò kote nan tab lan deyò an, nou ka vin rejistre timoun yo. That's all. Thank you. Gras Bondye avèk nou. Se timoun legliz la ki grandi legliz la k ap pral travay ak depatman des enfants. Sa yo mande, se ke kòm nou te kòmanse ap di, gen anpil planifikasyon k ap fèt pou nou rekòmanse avèk depatman des enfants nan lòt nivo pou la gloire de Dieu. Sa fè gen anpil prezantasyon k ap pral fèt, gen anpil nouvo k ap vini nan depatman des enfants. Priye pou ekip sa k ap travay e lè yo pale avèk nou, konprann yo e jès obeyi pou la gloire de Dieu. Ok, nou dakò, kretyen? Sa fè mande nou, paske nou se legliz, tout sa n ap fè se nan lapriyè. Priye pou jèn sa yo ke Bondye ap ouvri zye pou met des nouveautés dans ministère des enfants pour la gloire de Dieu. Mentnan, avèk respè e onè, nou envite sèvitè Bondye a, pandan w ap aplodi Bondye, pandan sèvitè a ap apwoche, n ap envite pastè Maxi apwoche pou la méditation de la parole de Dieu. Ke Bondye ka beni nou aswè a ankò. Chers frères et sœurs, que la grâce et que la paix de Dieu soient avec vous tous. Èske nou kontan nou la aswè a? Nou di Bondye mèsi. Se yon privilèj, se yon gras, se yon favè pou nou kapab la nan prezans Bondye e pou nou degiste ansanm la parole de Dieu. Aswè a, nou va kontinye avèk seri de mesaj nou. E m ap li pou nou, nou gen de pasaj ki dwe li. M ap li nan Matthieu chapitre 25, vèsè 1 a 13, pasaj nou an. Answit, mwen va li nan 1 Pierre chapitre 4, vèsè 12 a 18. Matthieu chapitre 25, vèsè 1 a 13. Se konsa, nan peyi Wa ki nan syèl la, se va tankou 10 jèn fi ki pran lanp yo, ki sòti al kontre mesye marye a. Senk nan yo te tèt chaje, senk lòt yo te gen bon konprann. Tèt chaje yo te pran lanp yo ase. Yo pa t pote gaz an rezèv. Men, sa ki te gen bon konprann yo te pote yon boutèy plen gaz ansanm ak lanp yo. Pandan yo t ap tann mesye marye a ki te an reta, yo tout pran kabicha dòmi vòlè yo. Nan mitan lannuit la, yon rèl pati. Men mesye marye a, ann al kontre li. 10 jèn fi yo leve, yo pran pare lanp yo. Tèt chaje yo mande sa k gen bon konprann yo, tanpri, ban nou ti gout nan gaz nou pote a, paske lanp pa nou yo ap mouri. Men, senk ki te gen bon konprann yo reponn, non, nou pa kapab, paske pa gen ase pou nou tout. Pito n al achte nan men machann yo. Antan tèt chaje yo al achte gaz la, mesye marye a vin rive, senk jèn fi ki te pare yo antre ansanm avè l nan kay nòs la, yo fèmen pòt la dèyè yo. Pita, lòt jèn fi yo vin rive, yo di konsa, Mèt, mèt, louvri pou nou. Men mesye marye a reponn yo, Sa m ap di nou la a, se vre wi, m pa konnen nou. Apre sa, Jezi di yo, Se poutèt sa, pa kite dòmi pran nou, paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè sa va rive. Amèn. N ap prale nan 1 Pyè chapitre 4, vèsè 1 Pierre chapitre 4 verset 12 à 18. Frè m yo, nou pa bezwen sezi devan gwo eprèv sa yo k ap tonbe sou nou tankou yon gwo dife. Nou pa bezwen konprann sa se yon bagay ekstraòdinè k ap rive nou la a. Okontrè, fè kè nou kontan, paske menm jan nou patisipe nan soufrans Kris yo, konsa tou, n a kontan nètale lè gwo pouvwa Kris la va parèt. Si yo joure nou paske n ap suiv Kris la, konsidere sa tankou yon benediksyon, paske Lespri ki gen gwo pouvwa, Lespri Bondye a nan nou. Mwen swete pou pèsonn nan nou pa gen pou l soufri paske li te touye moun, osinon paske li te fè sa ki mal, osinon paske li te foure bouch li nan zafè ki pa gade li. Men si yon moun ap soufri paske se kretyen li ye, li pa bezwen wont pou sa. Okontrè, se pou li fè louwanj Bondye dèske li pote non Kris la. Paske dat la rive pou jijman Bondye a kòmanse, l ap kòmanse ak moun ki nan kay Bondye a avan. Si li kòmanse ak nou, nou pa bezwen mande sa k pral rive moun sa yo ki pa koute bòn nouvèl la. Bòn nouvèl Bondye a. Mèsi. Tankou sa ekri nan liv la, si moun k ap viv dwat devan Bondye yo pa fasil pou sove, nou pa bezwen mande sa k va rive moun ki pa kwè nan Bondye yo, moun k ap viv nan peche yo. Amèn. Amèn. Senyè, nou li pawòl ou, men nou pa ka konprann li si se pa ou ki ouvri lespri nou. E menm lè nou ta konprann, nou p ap ka aplike si se pa ou ki ede nou. Souple, ede nou konprann pawòl ou e sitou dispoze kè nou pou nou aplike l, pou nou obeyi l, pou nou fè sa pawòl ou mande nou fè, pou. pou nou vin moun ou vle nou ye a, pou legliz ou beni, pou pèp ou beni, e pou non w glorifye. Se konsa nou priye w nan non Jezi ki vi e ki règne au siècle des siècles. Amen. Ankò yon fwa, frè m ak sè m yo, ke gras e pè Bondye avèk nou. Donk, la nou nan twazyèm sware nou, kote ke n ap reflechi sou tèm sa a. Li di se poutèt sa, pa kite dòmi pran nou, paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè sa va rive. An fransè, li di, Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour, ni l'heure. Donk, avan yè swa, nou te eseye mete pawòl sa a, veye, nou te mete l nan kontèks li, nou t ap rezime Matye chapit 24 e chapit 25, nou te pale de sa. E yè swa, nou te eseye defini veye. Kisa veye ye? Se sa nou te eseye wè yè swa. E aswè a, nou pral eseye reponn yon lòt kesyon, se ki moun ki dwe veye? E nou ka menm di ki moun ki kapab veye? A ki moun kòmandman veye sa a adrese? A kiyès li adrese? Frè m ak sè mwen yo, nan plizyè domèn, a plizyè pwen de vi, ebyen, limanite li pataje an plizyè kategori. N ap pran kèk egzanp nan domèn sèks. Donk, gen gason, gen fanm. Bon, malerezman, jodi a, lèzòm tèlman egare, oubyen eklere, eskize m, tèlman eklere, ou konprann, y ap di, bon, apa de gason e fanm, gen anpil lòt sèks moun ka gen. E yo kwè ke gason ka tounen fanm, fanm ka tounen gason. Donk, sa depan de chwa moun nan. Yo byen konnen sa y ap di a, se pa vre. Yo byen konn sa. Paske yon moun ki gason, li gason nan tout èt li nèt. Depi nan sèvo l li gason, sistèm nève, tout li gason. Konprann? Skelèt li se skelèt gason. Gen moun ki parèt nan yon simtyè, an Ayiti, bon, simtyè yo gen kote zo yo atè a konsa, yo di w sa se kràn yon gason, sa se kràn yon fanm. Yo pa fèt menm jan, gen diferans nan yo. Yo konnen sa. Men, bon, lèzòm debòde. Konprann? An rapò avèk laj, ou gen bebe, ou genyen anfan, adolesan, jèn, adilt, vyèya. Konprann? Nan domèn richès, pa egzanp, gen moun rich, gen moun pòv. Lè nou konsidere afè klas sosyal, gen lamas, gen klas mwayèn, gen laboujwazi. E nan kèk lòt fason yo distenge yo, yo di les nantis et les démunis. Nan domèn relijye, gen kwayan, gen enkwayan. Pa egzanp, nan Labib, li pale de jwif e janti. Sa vle di, pa egzanp, nan listwa, te gen yon mani, ebyen, lòske se yon pèp ki genyen privilèj pou pran dè desizyon oubyen egzèse yon enfliyans sou lespri, l ap eksprime li, l ap repann kilti li, li gen tandans pou l konsidere kilti pa l la kòm siperyè. E sa rive menm nan Labib, menm jwif yo, jwif, tout lòt moun ki pa jwif, se janti. Ou konprann? Se payen yo ye. Ou konprann? Pa egzanp, la nan epòk kilti grèk, moun yo te pale de grèk, les hellénistes, tout lòt yo, se te des barbares. Yo konsidere yo kòm barbar. Pa egzanp, nan epòk de la kolonizasyon, ewopeyen yo te konsidere tèt yo kòm des civilisés, tout lòt pèp yo, pèp afriken yo konsidere yo kòm des barbares. Alò ke pèp sa yo t ap viv nòmalman, ewopeyen yo soti, al vole richès yo, konprann, fè yo pase mizè, yo rive ann Amerik, yo twouve yon sivilizasyon ki te gentan trè devlope, epi yo tonbe pèsekite moun yo, tiye yo. Ann Ayiti, pa gen yonn ki rete. Yo tiye tout. Epi yo di se yo ki sivilize, moun sa yo, se yo ki sovaj. Paske se yo k ap ekri liv, se yo k ap, ou konprann, vin ak teyori pa yo, yo vin avè l nan enterè yo, nan avantaj pa yo. Du point de vue de kretyen, nou menm ki kretyen, pa egzanp, nan 1 Jean chapitre 3, verset 10, la Bible parle des enfants de Dieu et des enfants du diable. Donk, tout moun ki pa enfant de Dieu, se enfant du diable. Dans l'église, par exemple, l'apôtre Paul, dans 1 Corinthiens chapitre 2 et chapitre 3, si nou pran chapit 2, depi nan vèsè 12 jiska chapit 3, vèsè 9, ebyen, li pale de plizyè kategori de moun. Li pale de l'homme naturel, l'homme charnel, l'homme spirituel. Donk, plizyè kategori, nou te ka kontinye e miltipliye egzanp yo. Isi, nan parabòl dè 10 vyèj ki a letid pandan tout semèn sa, ebyen, e ki sanble ke li adrese a moun ki ap tann le retour de Jésus-Christ, nou twouve ke lepou, mesye marye a, ou konprann, se Jezi, gen de kategori de moun pami jèn fi yo ki t al rankontre avèk mesye marye a. Se te yo 10, li pataje an senk, senk saj, senk fòl. De menm ke nan menm kontèks la, te genyen parabòl dè jeran dè talan, te genyen de kategori, te gen de sèvitè ki fidèl epi yonn ki enfidèl. Nan parabòl dè sèvitè, de sèvitè, yonn fidèl, yonn enfidèl. E se atravè resi sa yo, se kòmsi nan tout istwa sa yo, nan bagay sa yo Jezi ap rakonte nan chapit 24 e 25, se menm mesaj la ke Jezi te vle bay ki rezime nan chapit 25 vèsè 13 la. Li te vle atire atansyon disip yo, li di, veye, paske m prale, m pral gen pou m retounen, lè m retounen, m apral mande nou règleman, e m pa ka di nou ki lè m ap tounen. Nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè, sèlman sa pou nou fè se veye. Yè swa nou te wè kisa veye sa a vle di, se rete vijilan, pran tout prekosyon, rete sou gad ou, pa kite dòmi pran w espirityèlman, pa rete nan neglijans, pa di w a gen tan, se kontinye fè tout sa w gen pou fè pandan w gen tan pou fè l la. Donk, aswè a, nou pral antre un petit peu plus profondément nan parabòl la, nou va fè kèk konsiderasyon ladan. E pa rapò a parabòl sa a e d'autres textes, nou va etabli tou dabò, nou va wè kèk distenksyon ki egziste, nou va wè yon difikilte ki genyen nan parabòl la, epi nou va finalman eseye reponn kesyon sa a, ki moun ki dwe veye konsa? Ki moun k ap veye? Yonn nan distenksyon ke nou twouve la, se ke tout moun sa yo, tout moun yo ki di, ki nan legliz, pa egzanp, nou tout ki di nou se kretyen, nou patizan de Jezi, n ap tann le retour de Jésus-Christ. Li klè ke sa se yon movèz nouvèl. Se pa nou tout ki pral monte lè Jezi vini. Jezi di sa. Li di nan Matye 7, vèsè 21 a 23, li di, va gen anpil moun k ap di, Senyè, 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 èske m pa t pwofetize nan non w? Èske m pa t konn fè mirak nan non w? Èske m pa t konn fè gerizon nan non w? E se nan non Jezi yo konn fè l vre. Men li pral di kèk nan yo, an verite, mwen pa te janm konnen nou. Sa vle di, si yon moun ap gade, se sou mirak w ap fonde pou kwè ke w kretyen, alò pran anpil prekosyon. Pran anpil prekosyon. Donk, nan Matye chapit 7, vèsè 24 a 27, Jezi prezante nou de moun. Li di yon moun ki saj, li di wayòm Bondye a se tankou yon moun saj k ap bati yon kay, l ale kote k gen wòch, li bati kay la sou wòch. Sa vle di kay sa a solid. Epi, van soufle, tanpèt leve, gwo dlo pase, kay la rete solid paske li te bati sou wòch. Tandike, yon lòt ale bò lanmè oubyen bò larivyè, nan sab larivyè a, li grate sab la, epi li monte kay. Epi, chak ti dlo, yon ti dlo ki parèt, yon ti van k soufle, li pote sab la ale, epi kay la kraze. Donk, li montre ke kay sa k ap bati a, se lavi nou. Sou kisa nou dwe bati l? Nou dwe bati l sur la parole de Dieu. Nou dwe bati l sur la volonté de Dieu. Paske si nou bati l sou yon lòt bagay, les circonstances de la vie kapab pote nou ale. Nou ta kapab gen tandans pou konsidere nan Matye 13, vèsè 24 a 30 e jiska vèsè 34 a 43, kote nou twouve sa yo rele parabòl du blé et de l'ivraie. E pafwa nou panse ke li nan menm kategori sa a. Gen moun ki konn, mwen menm tou, yon epòk m te panse ke lè l pale de ble e ivrè, ou konprann, e se legliz. Gen, m konn, petèt mwen menm tou, m te konn di sa. Kite moun yo anndan legliz la grandi ansanm. Lè Jezi vini, l ap pran sa k pou li, l ap kite rès yo. Men lè m relire pasaj la avèk plis d'atansyon, dènyèman m ta pral preche sou li, ou konprann, se sa m aprann fè. Menm si m te preche sou yon pasaj deja, lè m apral preche sou li ankò, m chita pou m gade l de prè, pou m gade ki sa l di. Epi se lè sa m vin dekouvri ke pasaj sa a, li pa nesesèman pale sèlman de legliz. Paske lè Jezi ap idantifye eleman yo ki nan pasaj la, nan vèsè 43, 34 a 43, li idantifye chak bagay, li di ke le champ, c'est le monde. Li pa di c'est l'église, li di c'est le monde. Sa vle di, dans le monde, gen pitit Bondye e gen pitit Satan. Ok, dans le monde, gen pitit Bondye e gen pitit Satan. Malerezman, bon, gen yon pati nan lemonn ki antre nan legliz osi, menm anndan legliz, malerezman, pafwa gen pitit Bondye e gen pitit Satan. Men, sa ki enpòtan, se ke Jezi pa t ap di, anndan legliz, kite yo grandi ansanm, tolere peche, pa fè kòmsi nou pa wè yo, epi lè m vini, m a pran sa yo k pou mwen an. Jezi pa t ap janm di sa. Paske nan Matye chapitre 18, li di si frè w peche, ale egzòte l, e li bay yon pwosesis pou swiv. Si moun nan pa dakò pou l repanti, li di konsidere l kòm yon pibliken, sa vle di li pa manm legliz la ankò. Sa vle di sa se pa legliz li ye, se lemonn. Li trè klè ke nan tout pasaj sa yo ke nou twouve nan chapit 24 e 25, ebyen, donk, isi, l ap adrese a legliz. Jezi ap adrese de avètisman a legliz e nou gen de prèv pou sa. Toudabò, twa sèvitè yo ke mèt la te bay talan pou yo jere annatandan ke l retounen, se te sèvitè mèt la yo te ye. E li ba yo de talan. E answit, li konnen aptitid yo chak. Li ba yo talan daprè sa l konnen yo kapab fè. Donk, se te sèvitè li yo te ye. E yo tout ta pral genyen pou vin rann li kont lè li gen pou l retounen. E se menm jan nan parabòl dè 10 vyèj, tout 10 jèn fi sa yo, yo te envite nan maryaj la pou yo te fòme kòtèj la. Sa vle di yo te nan maryaj la. Yo senbolize legliz, oke, jodi a ki la, nou tout ki fè pati de legliz la, nou la. Men, se senk nan yo ki te saj, senk te fòl, ou wè senk yo ki te saj la, se yo finalman ki antre nan sal dè nòs la. Nou pral retounen sou sa pou nou pote yon eksplikasyon anplis. E remake byen, yo tout te gen lanp. Yo tout te gen lanp. Chak moun te gen yon lanp. Oke. Yo tout t ap tann lepou. Oke. Yo t ap tann lepou. Yo tout te pran pa a premyè pati festen dè nòs la. Paske alepòk, kòman yon maryaj te fèt? Se pa menm jan avèk nou menm jodi a. Ann Izrayèl alepòk, ebyen, se ke lè gen yon maryaj, maryaj la, li te ka dire tout yon jounen, pafwa menm tout yon semèn. Li te dire, moun ap fete. Li gen yon premyè pati nan fèt la ki fèt lakay paran fiy la. Konprann, moun yo vini, yo fè seremoni, yo chante, danse, etsetera, manje. E se aprè pati sa a ke mesye marye a, l ap tann fiy la, yo pral mennen fiy la ba li. Dezyèm pati a, l ap fèt lakay mesye marye a, e definitivman, l ap pran madanm li pou ale ansanm avè l. E konn genyen de jèn fi ki envite, ou konprann, pou jwe sa ke petèt jodi a nou rele des filles d'honneur oubyen des demoiselles d'honneur. Donk, 10 jèn fi sa yo, se nan wòl sa yo te ye. Mentnan, sa vin mennen nou a konprann yon difikilte ki gen nan tèks la. Remake byen, nan parabòl dè nòs, gen yon moun li pa pale de li. Yon maryaj. Si yo ta di w de moun ki plis enpòtan nan yon maryaj, kiyès yo ye? Mesye marye Madanm marye. Men parabòl la pa idantifye madanm marye a la. Li pa idantifye l, li pa di men madanm marye a. Li pa idantifye l. Sa k rive, se ke, e se sa m konsidere kòm yon difikilte nan fason pou konprann pasaj la, ou ka poze, kote madanm marye a? Kote li? Konprann? Piske parabòl sa a, li anonse nòs ke Jezi ap vin fè avèk legliz. Oke. Remake byen, nan parabòl la, kiyès nou jwenn? Nou twouve lepou, nou twouve les 10 vierges, dont senk te fidèl, donk senk fòl. Lè ou pale de senk vyèj ki antre, mwen depi m timoun m konn ap reflechi sou sa, e m pa sonje m te tande yon predikatè ki te eksplike sa, m pa t byen konprann. Èske se avèk senk jèn fi sa yo ke lepou a pral marye? Kiyès ki madanm lan? Donk, gen yon pwoblèm la. Jezi, nan epòk la, ann Izrayèl, pa te gen sa k rele maryaj polijinik, tankou yon gason ka marye avèk plizyè fi alafwa. Li pa sanble sa. E Jezi pa ta pral bay sa kòm yon egzanp pou di, men yon gason ka marye avèk plizyè jèn fi. Dayè, la venue de Jésus pral kòmanse avèk le Nouveau Testament, kote ke se yon sèl gason, yon mari, yon madanm. Alò, sa k pase la? Kote la marye? Men gen bagay nou ka konprann, se ke Jezi, l ap vin marye. Lè nou gade nan Apokalips chapit 19, se avèk legliz l ap vin marye. E kiyès ki reprezante legliz nan parabòl sa a? Se senk vyèj saj yo ki reprezante, non, alò m ta di se pa legliz lokal an jeneral ki reprezante les élus qui sont dans l'église. Tout 10 jèn fi yo reprezante legliz. Men nan legliz gen eli. Nan legliz lokal, malerezman, gen moun ki pa eli. Senk jèn vyèj yo, jèn fi saj yo reprezante moun yo efektivman ki kretyen e ki pral nan syèl, ki pral patisipe dans les noces de l'agneau. Ok. Ò, piske li pa kesyon de yon maryaj imen, tankou yon gason k ap marye avèk yon fi, men se yon maryaj espirityèl. Se pa yon maryaj fizik, se Jezi k pral marye avèk legliz. Sa, jiska prezan, m pa kwè gen yon teyolojyen ki ka eksplike tout dimansyon de maryaj sa. Kòman nou menm kretyen nou pral marye avèk Jezi e nou pral fè pati de la mariée. Nou pral fè pati de la mariée. Yon la mariée kolektiv. Se legliz, sa se yon bagay de haute portée spirituelle. Labib di les rachetés, moun yo ki sove a, nou pral sanble avèk Jezi. Nou va wè li fas a fas e nou va sanble avèk li. Kò espirityèl ke l genyen kounye a pandan l nan syèl la, se yon kò konsa nou va genyen, yon kò gloriye. Nou va kapab rete dans la présence de Dieu qui est la Shekinah, qui est la gloire de Dieu. Kounye a, si Bondye ta manifeste prezans li la, nan yon virgil, nou tout ki la mouri, nou pa ka sipòte entansite de la gloire de Dieu. Pafwa nou di yon seri de bagay, Bondye wè nou pa konprann sa nou di a, li pa okipe nou. Lè nou di, Senyè, fè m wè glwa ou. Ay, ay, ay. Si Bondye fè nou wè yon ti virgil nan glwa li, nou mouri. Nou ka wè manifestation de la grandeur de Dieu nan lavi nou, lè Bondye sove nou, l ap beni nou. Ok, nan yon sans, c'est la gloire de Dieu, men la gloire de Dieu, la Shekinah, pa gen moun ki ka wè sa nan nivo natirèl ke nou ye a pou viv. Men lè nou nan syèl la, lè nou glorifye, n ap ka rete dans la gloire de Dieu, dans la Shekinah, paske nou va gen nati selès, nou p ap gen nati terès la ankò. Menm jan Jezi ye a, nati espirityèl li genyen an, enben se nan dimansyon sa ke maryaj sa a li pral fèt. Donk, senk vyèj saj sa yo, Ebyen, non sèlman yo fòme kòtèj nipsyal la, men yo reprezante an menm tan legliz la ki pral marye ansanm avèk Jezi. Senk vyèj. Se pa yon maryaj avèk plizyè jèn fi, men se legliz ki pral marye ansanm avèk Jezi. Se sa k fè li pa menm mansyone lamarye. Lamarye a li la, men li souzantandi. Donk, se legliz ki se lepouz de Jezikri. Lè nou li nan Apokalips 19, nou wè sa vèsè 1 a 16, nou va wè sa avan semèn nan fini, ebyen, va gen nòs k ap fèt kote ke, ebyen, la nouvèl Jerizalèm ap desann, epi ou va wè legliz ki pare kòm yon jèn fi ki prepare pou marye, epi Jezi va parèt, ou konprann, epi se les noces de l'agneau ki va fèt. Donk, se sa ki eksprime la nan parabòl dè nòs. Donk, se gwo bagay, se bon bagay. Donk, sa vle di ke, ou konprann, m pa kwè gen yon legliz ki rive nan yon nivo de sentete, dobeyisans, de konsekrasyon, pou nou ta di nou si ke pa gen yon moun nan nou la, nou pa gen yon ti dout, bagay. Non. Chak legliz ap fè efò, n ap etidye, n ap ansèye, n ap priye, n ap rechache la sanktifikasyon, men ka gen kèk moun la, pou yon rezon ou pou yon lòt, ki pa konvèti. Kapab genyen l. E moun sa yo ki pa konvèti a, yo fè pati dè senk vyèj fòl. Kounye a, se chak moun ki pou evalye tèt ou, èske m fè pati dè vyèj saj? Èske m fè pati dè vyèj fòl? Mentnan, kiyès moun sa yo ye? Kiyès ki resevwa òd pou veye? E m nan bagay la, m di, men kiyès moun ki ap kapab menm veye? Kiyès moun k ap gen volonte pou veye sa? Ebyen, se sa n ap prale. Se tout Bib la pou nou ta revize, pou nou ta wè sa, men nou sèlman pran kèlke egzanp. Kèlke egzanp. Toudabò, nou wè lè senk vyèj saj, yo reprezante moun sa yo k ap veye a. De même que le serviteur fidèle, les deux gérants fidèles ke Jezi te di, c'est bien bon et fidèle serviteur, yo reprezante moun sa yo ki ap veye e ki kapab veye. Nan Efezyen premye vèsè 4, Labib pale de moun ke Bondye te konnen dès avant la fondation du monde, e l te chwazi yo pou yo sanble avèk Pitit li, Jezikri. Sa vle di, lè w wè w la legliz la, se pa pa aza ou la, se pa pa chans ou la. Gen bagay k ap fèt depi avan Bondye te fonde lemonn pou te ka la nan legliz la la. Pa pran sa a la lejè, pa pran sa an jwèt. Pa pran sa an jwèt. Moun sa yo, yo resevwa la nouvèl nèsans, ki se nèsans dan le Sentespri, la nèsans espirityèl. Yo pa sèlman fèt de fason natirèl, lè manman yo te akouche yo, men yo pran yon nèsans espirityèl. Le Sentespri abite nan yo. Oke? Moun sa yo kounye a, kò yo se tanp di Sentespri. Se sa k fè Jezi te di nan Jan chapitre 3, si quelqu'un ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu, il ne peut entrer dans le royaume des cieux. Nan 2 Korentyen 5, vèsè 17, il est dit que si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Nan Women 12, vèsè 1 et 2, lapot Pòl egzòte kretyen yo pou yo konsakre lavi yo, ou konprann, pou yo pa konfòme yo a sa moun ap fè dan lemonn, men pou yo kapab kite Bondye chanje lavi yo nèt. Li di se konsa yo va gon entèlijans ki renouvle. Fason yo te konprann lavi a lontan, yo p ap konprann li konsa ankò, y ap gon nouvèl konpreyansyon de lavi. Y ap genyen sa yo rele yon kosmovizyon espirityèl. Yo p ap wè lemonn avèk des yeux charnels, des yeux naturels, jan yo te konn wè lontan. Se chire m chire w, se plis lajan pou m gen pou m byen. Men pito m tiye moun m gen lajan. Si w vle pran djòb la, m ap kraze w, etsetera, etsetera. Moun sa kounye a li vin kwè nan Bondye. Li konnen Bondye fè l, Bondye konnen li la, Bondye konnen li bezwen manje, li bezwen kay, li bezwen rad, li bezwen machin, li bezwen tout bagay. Avan Bondye te fè l, Bondye te gentan mete tout bagay yo la pou li. L ap travay, l ap disipline tèt li, men li pa pral fè konpwomisyon pou l jwenn manje pou l manje, pou l jwenn bagay tanporèl, li pa pral kondane nanm li pou lè choz materyèl. Li konprann sa. Li gon konpreyansyon de sa. Li gon nouvèl konpreyansyon dè choz. E gen moun ki ka twouve l dwòl. Gen moun k ap di, bon, gade, gade avantaj w ap kite pase. Ou p ap travay, ou twouve yon mesye, ou konprann, k ap di w l ap peye kay pou ou, l ap fè sesi, l ap fè sela, ou konprann, kisa l ap fè? Se pa tiye l ap tiye w, ou konprann, se yon ti plezi l ap pran. Sa w gen w pa ka aksepte. E entèl ki fè l la, e entèl ki fè l la. W ap pran pòz man pastè, w ap pran pòz man Jezi. Epi, jèn fi la pa okipe yo menm. L ap soufri, se vre. Li gen anpil privasyon, se vre. Gen anpil bagay li ta vle reyalize, li poko ka reyalize yo. Moun ap imilye l, men li konnen li gen yon bagay ki gen plis valè pase sa. Li konnen kisa l ap defann. Li pa pral konpwomèt lavi li, konpwomèt nanm li, konpwomèt vi etènèl li, konpwomèt relasyon l avèk Bondye pou yon ti bagay k ap pase. Se sa k fè lapot Pòl, ki te yon gran entèlektyèl, yon moun ki te fò, e ki te gen pouvwa, ki te gen relasyon, li pran lèt nan men otorite yo, lèt otorizasyon pou l al pèsekite kretyen, li tiye moun, li tiye moun li vle. Pa gen moun k ap poze l kesyon paske li chèf. Lè Pòl gen renouvèlman dentèlijans sa, li di tout bagay sa yo, mwen konsidere yo kòm labou. Yon moun ki pa gen entèlijans renouvle, lè w di sa, li p ap konprann ou. L ap di w se moun fou ou ye. Se moun sòt ou ye. Paske li pa konprann. Li pa konprann. Moun sa yo k ap veye a, se moun ki te lave rad yo dans le sang de l'agneau. L'agneau, c'est Jésus. Lave wòb yo, sètadi kondisyon de vi yo. Se moun k ap mache dans la sanctification. Lè yo peche, yo pa pral dòmi. Toutan yo pa konfese peche a, konsyans yo boulvèse. Moun sa yo, ou fin pile pye yo, ou vire w ale, yo di w bonjou. Ou pa vle reponn, yo di, souple, reponn bonjou a non. Y ap flate w, paske yo pa ka viv avèk rankin. Yo pa gen kè pou kenbe moun nan kè, yo pa kapab. Paske yo pa menm moun nan ankò yo te ye lontan. Se moun k ap rechèche lapè. Se moun ki gen non yo ekri nan liv de vi a. Non moun sa yo deja ekri. Kèlkeswa sa w wè k ap pase, moun sa yo, yo la pou syèl. E sa k fè lè moun ap goumen pou latè, yo kite w goumen. Yo menm, y ap pase sou tè a, y ap sèvi avèk bagay ki sou latè a, yo bezwen yo, y ap travay, etsetera. Men se pa la y ap rete, yo prale nan syèl. E se moun alafen ki pral konbat le bon combat de la foi, selon 1 Timothée 6, vèsè 12. Se moun k ap lite, k ap kenbe, malgre lè difikilte. Se yo ki pral rive, hein, acheve kous la, menm jan lapot Pòl te di nan 1 Timothée chapitre 4. Alò, 2 Timothée, 2 Timothée 4, vèsè 8. J'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Se pa yon bagay ki fasil, non. Pou kenbe jiska lafen. E moun sa yo, lapot Pòl di, ki moun ki ka akize moun sa yo? Pèsonn. Paske se Jezi ki jistifye yo. W ap pral di yo te fè peche? Wi, yo te fè peche. Men yo te tande levanjil, yo kwè nan Jezi, yo repanti, yo mande Bondye padon. Ki akizasyon ou pral pote pou yo ankò? Ki moun ki ka kondane yo? Pèsonn. Paske Jezi te mouri pou yo, li pa sèlman mouri, li resisite. Aktyèlman chita adwat Papa l, l ap entèsede pou moun sa yo. Kiyès ki ka kondane yo? Pèsonn. Pa gen moun ki ka kondane moun sa yo. Okontrè, yo plis ke venkè. Akoz de Jezi ki renmen yo. Yo plis ke venkè. M konn tande yo di moun venkè. M pa konn tande yo di moun plis ke venkè. Kòman pou plis ke venkè? Mezanmi, lè nou konnen kote nou te ye, nan kisa nou t ap fè, kòman nou t ap viv, konprann? Epi pou nou tande levanjil, nou konvèti, nou repanti, nou aksepte Jezi. Epi pou nou wè Bondye kenbe nou, nou pèsevere, ou konprann, jiska lafen, se pa venkè nou venkè la, non, se plis ke venkè. Se plis ke venkè. Ou konprann? E nan Jan 10, vèsè 29, li di, moun sa yo, Jezi di, yo nan men Papa m, Papa m kenbe yo, e pa gen moun ki ka retire yo nan men Papa m. Pa gen moun ki ka retire yo nan men Papa m. Kote Bondye kenbe w la, pa gen moun ki ka retire w nan men Bondye. Se sa k fè w gon sekirite. Depi w repanti, w konvèti, w gen lafwa nan Jezi, lavi w garanti, lavi w asire. Menm Satan konn sa. M konn pran egzanp sa. Lè n ap fè evanjelizasyon, nou rankontre kèk moun k ap bagay. Nou di, gade, si yon moun ka aksepte Jezi kounye a la, si nan katye a, nan fanmi li, konn gen moun ki gen zanj rebèl, yo konn vini, y ap pale ansanm avèk li kòm zanmi, y ap bay akolad, y ap anbrase l, y ap bay lajan, y ap bay boul bòlèt, etsetera, etsetera. Li aksepte Jezi kounye a. Zanj rebèl la pa te la, moun nan te byen lwen, zanj rebèl la monte, lè l vini, li p ap pale avèk moun sa ankò. Li p ap pale avè w ankò. Lè yo di, e pa w pa pale avèk entèl? Li di, adje, entèl pa pou mwen ankò. Entèl pa pou mwen ankò. Ou konnen ki pi bèl glwa sa ye, pou Satan di ou pa pou li ankò. Se gwo bagay, wi. Satan konnen ou pa pou li ankò. Se trè malere, pafwa gen moun ki anndan legliz, se kòmsi li vle di l ap defann koz Satan anndan legliz la. Se kòmsi li vle di, bon, mwen m pou Satan toujou. Li t ap pi bon pou pami moun ke Satan di li konnen ou pa pou li ankò. E moun sa yo, se moun ki pral ranpòte laviktwa final e ke yo pral gen yon non nouvo ke pèsonn pa konnen. Sa vle di Bondye gen yon non pou nou chak ki la. Non an nou pote kounye a se yon non pwovizwa. Bondye gen yon non. E m konn ap reflechi, ki non Bondye pral? Bondye pa fè anyen pa aza. M t ap gade nan paspò mwen, chak paspò gon nimewo, li gon kòd ladan. Lè m ap gade kòd ki nan paspò m nan, m idantifye plizyè eleman ladan. M wè dat de nesans mwen ladan. I gen jou a, i gen mwa a, i gen ane a ladan. Mwen wè NIF mwen ladan, e gen lòt bagay ankò. Sa vle di, si nan kòd sa, gen chak moun k ap fè yon paspò, i gen dat de nesans ou, li gen NIF ou, petèt nan jou, nan lè w t al fè, yo t ap anrejistre a, li trè, trè difisil pou de paspò gen menm kòd la. Li trè, trè difisil. M gen enpresyon Bondye ap prepare yon non pou chak pitit li ki la, e non sa pral reflete ki moun ou ye, kòman w viv, ki don espirityèl ou te genyen, kòman w te egzèse don sa, ki jan de vi ou te mennen. Bondye ap prepare yon non ki adapte a chak moun. L ap ba w yon non ke pèsonn poko konnen. Men non sa se pou ou l ye, li pa pou pèsonn ankò. Ou va gen yon non ke pèsonn poko konnen. E nan Apokalips 3, vèsè 12, li di ke moun sa yo, yo pral kòm des colonnes dans la maison de Dieu. Ou imajine gen tanp sa ki fèt la a, nou gen des colonnes, des piliers ki nan tanp la. Osi lontan ke tanp sa egziste, pilye yo la. Ou p ap ka retire yo. Enben, si ou pral kòm yon pilye, kòm yon kolòn nan tanp ki etènèl. etènèl, sa vle di w ap genyen yon plas etènèl, ou p ap janm ka pèdi plas sa. Ou p ap janm ka pèdi plas sa. E moun sa yo, yo va tande Jezi ki di yo, C'est bien bon et fidèle serviteur. Ou te fidèl nan ti bagay, vin jwi, vini dans la joie de mèt ou. Moun sa yo pral antre yon kote dans la Nouvelle Jérusalem, kote ki pa gen ni plè, ni kri, ni dèy, ni rien de mauvais. P ap gen pwoblèm ankò, menm si w tande gen tèt chaje, gen sesi, sela. Nou soti kite Ayiti pou pwoblèm, lè nou vini Ozetazini, pwoblèm pi rèd. Gen kèk pwoblèm ki solisyone, men gen pwoblèm. Depi se sou latè w ye, w pa ka pa gen pwoblèm. Men gen yon lè k ap rive, lè nou antre dans la présence de Dieu, p ap gen pwoblèm ankò. P ap gen pwoblèm ankò. E moun sa yo jodi a, k ap veye a, hein? Lòd la pase a yo pou yo veye, e y ap veye efektivman, Bondye ba yo posibilite pou yo veye. Se moun ki, selon 2 Korentyen 4, vèsè 8 a 10, ki kapab di tankou lapot Pòl, nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à extrême. Bagay la di, se vre, men Bondye pa kite l rive nan dènye bout kote l te ka rive a. Nou dans la détresse, se vre, men nou pa dans le désespoir. Nou sibi pèsekisyon, se vre, men Bondye pa abandone nou. Nou abati, se vre, men nou pa pèdi. Nou pote nan kò nou la mort de Jésus, que les souffrances de Jésus, afin que la vie de Jésus ka manifeste nan kò nou tou. Moun ka wè n ap soufri pou Jezi, men lè yo gade nou, fò la gloire de Jésus kòmanse briye nan lavi nou. Fò yo ka di, wi, gen Bondye. Si nou ka wè moun sa yo nan levanjil toujou, si moun sa yo gen non Jezi nan bouch yo toujou, moun sa yo ap pèsevere toujou, moun sa yo ap vin legliz toujou, y ap evanjelize toujou, gen Bondye. Lavi nou ap fè moun di, gen Bondye. Ap fè moun di, gen Bondye. E Pwovèb 24, vèsè 16 di, jis la, menm si w wè l tonbe sèt fwa, l ap leve sèt fwa. Ou ka tonbe, ou fè peche, ou pa pral fè eksprè antre tèt ou nan malè, nan peche, dezobeyi Bondye ouvètman pa rebelyon, non. Men sa ka rive, yo tann yon pyèj pou ou tonbe ladan. Gen moun ki konn tann pyèj pou moun, wi, mezanmi. Gen pyèj ki tann pou ou, se sèl Bondye ki ka fè w pa tonbe ladan. Ou ka fè yon erè, ou ka fè yon fot. Men ou p ap rete ladan. Ou p ap rete. W ap gade, w di, kote m ye la? Sa m ap fè la? W di, oh, m p ap rete la. De moun, twa moun, 10 moun tonbe nan menm bagay la, gen yon pati ki santi yo byen nan sa yo tonbe a. Enpi gen de, twa, kat ki di, en, bagay sa a, m te ladan, se vre, m regrèt dèske m te tonbe nan bagay sa a, m ap soti e m p ap janm tounen nan bagay sa a ankò. Li tonbe menm sèt fwa, tout sèt fwa yo, l ap leve. E finalman, pou egzanp yo ke nou pran, nou te ka, lis la pa t ap janm fini. Ebyen, se moun sa yo ki pral kapab pèsevere jiska lafen. Kèlkeswa sitiyasyon k prezante a, moun sa yo, y ap pèsevere. Gen moun, erezman nou menm nan peyi kote nou ye, Bondye, nou di Bondye mèsi, pa gen pèsekisyon, m ta di ouvèt kont lè kretyen. Gen peyi kote paske w kwè nan Bondye, yo mete w nan prizon, gen travay ou pa ka twouve, e gen moun yo menm tiye pou lakoz de levanjil. Enben, moun sa yo k ap veye a, si se mouri pou yo mouri, y ap mouri. Paske yo gen esperans. Yo konnen menm si yo mouri kounye a, yon jou, y ap leve. Paske Jezi te mouri, li te leve. Yo menm ki kwè nan Jezi, menm si yo mouri, yon jou y ap leve. Y ap pèsevere jiska lafen. M ta poze tèt mwen kesyon, èske mwen se yonn nan moun sa yo? Chak moun poze tèt ou kesyon sa. Ou bezwen kwè ke ou se youn nan yo. Si ou kapab kwè ke ou se youn nan yo, si w gen kapasite pou w vle youn nan yo, sanble se yon siy ki di ke genlè Bondye, depi avan l te fonde lemonn, li te konnen w t ap la, li te rann li posib pou w ka vle pou w youn nan yo, pou w panse w youn nan yo, pou w kwè w youn nan yo, e pou w youn nan yo efektivman. Men si kote w chita la, nan kè w, ou santi w ap di, kisa mesye sa ap vin di la? Ki fab l ap vin rakonte la? M pa kwè nan bagay sa. Atansyon. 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 Si w pa kwè ke pawòl sa yo enpòtan pou rekonèt valè yo pou ou menm, atansyon. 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 An nou priye Bondye. Bondye papa nou, nou di ou mèsi paske nan plan ou, ou te deside depi avan ou te fonde lemonn pou chwazi nou, pou nou sanble avèk pitit ou Jezikri. Ou te voye Jezi, li bay lavi l, li mouri, li resisite, kounye a l chita adwat ou, l ap entèsede pou nou. Nou kwè nan Jezi, nou repanti de peche nou, nou renmen pawòl ou, nou vle obeyi pawòl ou, e se ou k mete nan nou santiman, panse, volonte, panchan pou nou fè pati de moun sa yo ki eli e k ap veye. Se pa nou ki te ka gen volonte sa, se ou ki mete volonte a nan nou. E se pa nou ki pral reyisi veye efektivman, se ou k ap rann li posib pou nou veye. Se pa nou avèk fòs nou k ap rive pèsevere jiska lafen, se ou avèk fòs ou k ap kenbe nou, k ap ankouraje nou e ki rann li posib pou nou pèsevere jiska lafen. Se pa nou k ka mennen tèt nou nan syèl, se ou k ap mennen nou. Se sa k fè, menm lè nou rive devan twòn ou, w a pral ofri nou, prezante nou dè kouwòn, an tout imilite, an tout rekonesans, avèk amou, n ap depoze kouwòn yo nan pye w, paske se ou k merite kouwòn sa yo. Mèsi Senyè paske w chwazi nou. Mèsi paske w te voye Jezi vin mouri pou nou. Mèsi pou levanjil, mèsi pou labib, mèsi pou mesaj pawòl ou. Ede nou kounye a pou nou viv daprè sa nou ye a, kòm pitit ou, moun ou chwazi. E piske w di nou veye, ou ban nou Lesentespri, ouvri kè nou e rann nou atantif vrèman. Fè de nou des hommes et des femmes réveillés, éveillés, pou nou pa viv vaille que vaille. Fè ke nou viv kòm vyèj saj yo, pou nou mete gaz nan lanp nou, pou nou gen rezèv de konsekrasyon, rezèv d'obéissance, rezèv de prière, de jeûne, pou nou toujou ap rechèche prezans ou, rechèche la sanctification. Fè ke legliz sa a ki pote non Egliz Nouvèl Jerizalèm, li kapab efektivman yon legliz k ap travay, k ap prepare moun pou la Nouvèl Jerizalèm. Fè nou favè sa a, Senyè. Fè nou favè sa a. Glorifye non w nan lavi nou. Glorifye non w nan legliz la. Nan lavi nou chak. Nou priye w konsa nan non Pitit ou Jezi, ki vi e ki reny au siècle des siècles. Amen. Lapè Bondye avèk legliz. Ki moun k ap veye? Mwen renmen lè pastè a di, ki moun ki ka veye? M panse 5 fòl yo te ka vle veye, men yo pa ka veye. Pou w veye, fò Sentespri a nan lavi w. Se Sentespri a k sove w, se li k kenbe w sove, e se li k ap kenbe w ap veye. Èske w s on moun ki ap veye? Gade w byen jan w ap viv, jan w ap mache, jan w ap fonksyone, jan w ap sèvi Bondye, jan w ye nan lavi kourant. Èske reyèlman w ap veye? Si w nan dout de siveyans sa, si w pa santi gen yon fòs nan ou, yon lwil nan lanp ou k ap ede w briye kote w pase, Ou ka poko janm nan kondisyon pou veye. Poze tèt ou kesyon, jan w pale, jan w mache, jan w ap fonksyone, èske vrèman w ap veye? Èske ou ka di, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Et désormais, la couronne de justice m'est réservée. Bagay yo pa t fasil, se vre, men ou te kenbe la. Te gen jouman, se vre, men kòm le Sentespri kenbe w ap veye, ou te rete la. Èske w ap veye? Èske ou ka veye? Ann nou kanpe pandan nou pral tèmine. Si gen yon moun nan asistans lan ki nan dout, ki di, menm jan pastè a t ap di talè a, monchè, m pa kwè m ap veye vre. Paske gon fòs Sentespri a ki dwe nan lavi w, k ap kenbe w alèt, k ap kenbe w malgre tout sa k ap pase nan mond lan, di mwen m pa dwe fè pati de yo. Paske m gon fòs nan mwen, m gon limyè nan mwen k ap fè m ap veye. Si w twouble, se jou pou pèsonèlman pou w antre nan ou menm pou di, Seyè, fè m ap veye, fè m pami les cinq sages ki te gen lanp nan lanp yo, ki te gen lwil nan lanp yo, e si se lwil lanp yo te toujou ap klere. E pou w ap vini, e pa gen moun ki konnen kilè l ap vini, sèlman se lwil Sentespri a k ap fè nou toujou ap veye. Jezi mande nou briye pou li kote ou vle. Jezi mande ou briye pou li kote ou ye. Tout kretyen bay limyè toupatou. Briye nan fanmi ou, nan travay kote ou ye. Briye pou Jezi kote ou ye. Ann briye. Briye pou Jezi. Ann briye pou Jezi. Kote ou ye. Briye pou Jezi. Kote ou ye. Limyè ou k ap ede yon nanm pèdi jwenn Jezi. Briye pou Jezi. Kote ou ye. Se gran gras ke Bondye fè ou vini yon limyè. Lè peche, tenèb antoure ou. Alelouya. Leve limyè a byen wo pou l ka klere tout kè. Briye, briye pou Jezi. Kote ou ye. Ann briye, briye pou Jezi. Kote ou ye, briye pou Jezi. Kote ou ye, limyè ou k ap ede yon nanm pèdi jwenn Jezi. Briye, briye pou Jezi. Kote ou ye. Mèsi, Papa, pou Sentespri. Mèsi, Papa, pou lavi etènèl. Mèsi, Papa, paske nou tout ki sove, ou mete lwil nan lanp nou, afen ke pou limyè nou ka briye lè n nan travay la, pou limyè nou ka briye lè nou nan lakay la, pou limyè nou ka briye anndan legliz la, pou limyè nou ka briye kèlkeswa kote n ap pase, paske lwil Sentespri a p ap janm fini. Papa, nou mande w padon paske anpil fwa nou atriste Sentespri a nan nou menm. Ki fè kèkfwa limyè nou ap tranble, Seyè. Konpòtman nou kèkfwa fè limyè a, o Dye, fade out. Men Seyè, limyè a toujou la. E piske Sentespri a nan lavi nou, Papa, ou fè nou kab veye. Lè twonpèt la sone, nou gon zòrèy pou n ka tande. Paske, Seyè, de twa fwa, se nou t ap veye. Tanpri, Papa, ede legliz Batis Nouvèl Jerizalèm ka yon legliz k ap veye. Ede chak moun ki gen opòtinite pou tande pawòl sa aswè a, ka fè nou ap veye lajounen tankou lannwit. Kèlkeswa sa n ap di, kèlkeswa sa n ap fè, pou n sonje se yon moun ki dwe ap veye, Seyè. Mèsi, Seyè, Papa, paske w ap ede nou pou n veye. Nou pa ka veye ak fòs pa nou. Gen anpil bagay nan monn lan ki ta dwe fè nou ap dòmi. Gen anpil sikonstans ki te, ènmi an ta renmen wè n ap dòmi, Seyè. Men mèsi, Sentespri ki nan ou a, Seyè, kenbe nou ap veye. Mèsi, Papa, pou gras ou, mèsi pou favè ou. Mèsi paske w ap fè chak kretyen ki la, gade kretyen k ap veye nan sa y ap di, y ap veye nan sa y ap fè, y ap veye kote y ap prale, y ap veye jan y ap aji, paske y ap veye twonpèt la k ap pral sone, Seyè. Mèsi, Papa, pou mesaj pawòl ou ce soir, oh Dieu. Pèmèt li va tonbe dans de bonnes terres dans la vie chak kretyen. Li va pwodui des fruits dignes ki fè w plezi de la repentance. Et Dieu trois fois saint, plus que jamais, plus que jamais, Seigneur, nou k ap veye. Pandan les signes des temps pase, pandan lemonn ap boulvèse, pandan lemonn twouble, nou menm nou ka gen zye nou. Pandan li fè nwa, pandan somèy ap afekte tout lòt moun espirityèlman, men pèmèt nou menm nou va de kretyen k ap veye, de sove k ap veye. Paske nan lè nou pa panse, Seyè, alelouya, epou ap vin chache nou. Si n te an fon somèy, si n pa t gen lanp, si n pa gen lwil nan lanp nou pou klere, Seyè, nou p ap menm wè kote pou nou pase, Seyè. Mèsi, Papa, pou sèvitè ki te pale. Ranpli l. Demen maten, demen si Dye vle, li gen pou pale ankò, Seyè. Ban nou yon pawòl, yon pawòl nouvèl ki ka fè nou grandi, ki ka fè nou pli vijilan, pli alèt ke jamè, Seyè, pou nou veye pou glwa ou. Mèsi, Seyè, pou legliz Batis Nouvèl Jerizalèm, paske nou fè nou yon legliz k ap veye. Fè nou favè, fè nou gras. Se kri kè nou ke nou adrese a ou menm ce soir encore, avec le pardon de nos péchés, au nom de Jésus de Nazareth, lui qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. N ap mande tout paran ki la ki gen timoun, lè w soti deyò a, pran yon registration form pou ka register pou ministè des enfants. Ou ka, m pa konnen si ou ka ale avèk yo epi retounen avèk yo demen si Dye vle, pour la gloire de Dieu. Maintenant que la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence, l'amour de Jésus-Christ, notre Seigneur, notre Maître, la puissance du Saint-Esprit, c'est capable d'aider nous à briller, à veiller, lanp nou limen pou ou, jiskaske Jezikri va vin chèche nou. Ke Bondye ka beni nou aswè a. N ap tann nou demen swa, retounen ankò pou nou ka ba Bondye glwa, pou nou ka kontinye ap aprann pawòl la, ba Bondye glwa ki kenbe nou ap veye, veye pou le tan e pou letènite. Ke Bondye beni nou, pase yon bòn nwit anba gras Sentespri a.